mesye! M santi m gen anpil pwoblèm nan lavi m kounya. M te gen vye nèg sa avè m vre, Pyè Kaderik. E sèl li k bon zanmi m, mesye, kounya m pa gon moun la k ap ban m frèt nan vye kay la kounya nan mezon an. Sèl Pyè Kaderik, mesye, Pyè Kaderik. O Jezi! M pa konn sa m fè. M pral anlè a, m wè se mwen avè Pyè Kaderik. Pyè Kaderik pa ka lage m konsa. Menm ke mwen avè n an kont vre. Mwen avè n an kont se vre m konnen nou nan kont. Ay! M jere konsyans mwen m pa t dwe mete deyò, m pa t dwe lage, m pa t dwe lage nèg la deyò, m pa t dwe met nèg la deyò vre non. M santi m gen pwoblèm mwen se kot Pè Kaderik. M santi m gen pwoblèm, m gen pwoblèm, Pè Kaderik m pa ka wè, Pè Kaderik m pa ka wè. M pa ka jwenn nèg la, m pral dèyè Pè Kaderik anlè, m pral dèyè l. Wi m pral dèyè l. M gen pwoblèm. Sa pou fè Pè Kaderik mwen vin rele m nan? Papa tripotay. Bon sa fè w ap mache bay manman m tripotay sou mwen a trangle bòy la? Èske w konnen m avè trangle bòy w ap mache bay manman m tripotay sou mwen an, Pè Kaderik? Vini. Kay nan tripotay w ap mouri wi. Vini pitit mwen, ou pa konnen, ou pa konn sa m fè w mèt vini pitan mwen, vini. Pa rele m Pè Kaderik. Vini, paske e pa timoun ou ye, timoun ou rantre, rantre pitit mwen, rantre pitit mwen. M pa ka pou mwen fè konsèy si pitit mwen. Kòman w ye pitit mwen? Mwen la, Pè Kaderik. Sa pase w, sa pase w ti pitit? Manman m di m konsa w ap mache di l konsa m avèk trangle bòy. Èske w wè m avèk trangle bòy, Pè Kaderik? Monchè, pitit mwen, mwen m p ap ba w manti pitit mwen, mwen menm, jan w wè m di w sa pitit mwen, m pa granmoun ki konn fè tripotay ake moun. Jan w wè m di w yan pitit mwen se granmoun mwen ye, m wè mouvman yo, m wè bagay yo. Se pa tripotay m fè avèk manman w pitit mwen. Si w wè ya rive mete w deyò se pa mwen, se Gwosan ye. Tande pitit mwen. Lè w fè pitit an wen. Men ki desizyon w pran de manman w mete deyò a? Kote w Pa konn ki desizyon m, bon m di w manman m mete m deyò w ap mande m ki desizyon m ankò. Ou vle pou w al jwenn Trangle Bòy pitit mwen? Wi, m vle w mennen m ale. Ou vle al jwenn Trangle Bòy? Ebyen vini, m pway. Sa se lakay Trangle Boy m ye la menm. M te fè yon ti diskisyon avè l semèn pase a, m pa janm wè l. Pè gade, pè vye nèg yo bay pou Trangle Boy sa w tande a, se yon vye nèg. Mwen avè l se menm jan nou ye. Ebyen tou mèt wè li fè diskisyon ansanm avè mwen depi wè m vin lakay li. L ap asepte wen, l ap asepte wen konsa. Ou tande pitan m, m pray mennen w, m pray mennen w bay Trangle Boy pitan. An nou, an nou, an nou antre. Konnen vye kò a pa bon, vye kò a pa bon. Pitit mwen, ou konn sa w ap fè? W ap fè yon ti kanpe la. W ap fè yon ti kanpe la, ou konnen li pa t konnen si m t ap vin lakay li, poutèt ou konnen mwen ake li pa byen. Li pa t konn si m t ap vin lakay li la, kounye a m ap kite w fè yon ti kanpe la konsa, m pral pale avè l, lè fini. M ap ba l yon sipriz, m konnen l ap kontan. Menm si li pa byen avè m, e sanwont li ye depi m lonmen non l, kè l ap kontan. Ou mèt fè yon ti kanpe tann mwen la, tande pitan. Byen, oke. Oke pitan m Darline. Bagay mache eskanye sa, ou tande pou m monte bagay sa, son gwo. Sa m rayi a mesye. Epi, li menm e pa menm anlè a, non ou vin fè vin kase pye mwen la. Nèg sa kontan wè li la, li pa janm pa fè moun pase mizè. Li pa janm wè lè moun ap pale ake li. Vye nèg sa yo bay pou trangle boy sa. Trangle boy! Kote w ye la? Kote w ye la? Oh! Trangle boy! E lè kon. Ah! M konnen w toujou nan fon kè ou menm, jenn gason sa ou menm. Ou toujou nan fon kè. Nan avan yè nou gon ti diskisyon, kounya m ap vin lakay ou la, ou ap vin, ou pa vle ban m lanmen, ki mele bounda m? Ou pa ka fè m pa vin lakay ou. Ou pa ka fè m pa vin lakay ou. E sante a, e kadè a, e vye kò a. M la pè Kaderik, m la, m la. Men monchè pè Kaderik se de sèl nèg, e sèl ou m te gen konfyans, se sèl ou k zanmi m pè Kaderik. Ake se pou sa ke m pa pran lanmen an. E pou sa m pa pran lanmen pè Kaderik, pou sa m pa pran lanmen. Enben bon pitit, bon, bon, se, Dayè, m vyen pase w, pa vre, m vyen pase w. Wi, m konn sa. Se lavanyè, se avè w, e m konn travay. Hein? Se yon ti diskisyon pase. Ti diskisyon an fin pase kèlke jou, kèlke mwa, kèlke ane. M panse ke ou te ka rache, rache vye rankin sa ki sou kè w la, epi ou te voye y on bò, epi nou toujou rete zanmi. Ok, pè Kaderik, sa w di a m konprann. Ban m di w on bagay. Pè Kaderik. Ou mèt pale, pale avè m. Ou byen avè m. Wi, poutèt mwen menm m di konsa mwen m ap fè sanwont jodi a, m ap vin lakay ou. Pè Kaderik, ou byen avè m se vre. Men, Pè Kaderik, ou byen avè m. Sa ban m pwoblèm. Li ban m anpil pwoblèm paske, Pè Kaderik, m konn se ou konfyans mwen. E pou sa m pa pran lanmen nan men w. Ou pa dwe anlè a, w ay fè moun mwen, Pè Kaderik. Ki sa k ban m pwoblèm nan? E pou sa m mete w deyò a. Bon, kounye a la, Trangle Boy, ou panse pandan m vin la, m pa lake w lè ou pa ban m lanmen an? Ou panse m ta pral vire do m, m t ale? M pa menm jan ake w, m pa menm jan avè w. Pè Kaderik, Men w ap fè m lonmen non m ankò. Trangle Boy, si w te byen ansanm ake m, m t ap sonje m. E, ban m nouvèl Dalin, ou pa pale. Ou tounen nan bagay sa ankò! Ou tounen ladan ankò, Pè Kaderik! Ou tounen nan bagay sa ankò! Sa vle di ou pa renmen Dalin, ou pa renmen Dalin. Ou pa renmen Dalin. Pale avè m, Pè Kaderik, se pa di m di m pa renmen Dalin. Wè, e sa fè m plante flè. Wè, m plante flè la. Flè de, wè Dalin. Men Dalin, Dalin cheri m toujou vle w. Men bagay la, men bagay m ap di la. Pawòl mwen avè w. Ou pa ka di se tripotay m ap fè. Tande, pawòl mwen avè w. Kòman ou fè di se tripotay m ap fè? Ou pa ka di se tripotay. Men ni, men w plante flè pou Dalin, ou sere flè pou Dalin. Je chèch. M ap met nan bòy ou jodi a. Je w chèch. Ou byen avè m. Trangle boy, mon boy. Wi. Trangle boy. Wi. M ka di w yon bagay. Tèlman w pale mal. Depi w ap lonmen non m se non w lonmen. Tèlman w pale mal. Gade kòman w di w byen avè m. M ka di w yon bagay. Wi. Èske w vle m di w yon bagay? Èske w gen kòb sou ou la? Sa w bezwen kounya a? Èske w gen kòb? Alò, mwen pral fè mwen kounya a la, m pral pran kòb mwen m ba ou. Èske ou di m ou renmen Daline anpil? Bat pou pa frape Daline. Ou renmen Daline anpil? Wi. Ban m 10 000 pèso m antre ake Daline sou ou la kounya a la. Ban m 10 000 pèso, mwen pè Kaderik ki di w sa, 10 000 pèso. 10 000 pèso. Pè Kaderik. M antre ake Daline sou ou. Daline isi a la pè Kaderik. M rantre ake l sou ou. 10 000 pèso. Ou ta rantre Daline isi a men monchè, monchè. Men genlè aprè Jezi se ou. Aprè Jezi se ou. Ban mwen, ban mwen, m pa nan pale anpil. Pè Kaderik. E si w vle mwen, si w pa vle mwen, m ka fout leve m al ale. Chita pè Kaderik, chita pè Kaderik, chita, chita. M ka leve m al ale. Sa w gen ou prale a tonnè, sa w gen? Ban m kòb. Depi w ap renmen non Daline la, ou toujou, w ap vle bloke kè m pè Kaderik. Ou vle bloke kè m. Ban m kòb la, prese, prese. Depi w lonmen non Daline, ou vle bloke kè m pè Kaderik. Ki sa w gen la? Daline, Daline ou renmen non an. Ban m lajan. Pè Kaderik m ap di w yon bagay. Se pa mouye w ka desann yon bagay mwen. 10 000 pèso, si w pa kapab, pou pito m ale. Ban m kòb la. Sa gen tonnè, sa gen. Pè Kaderik, pè Kaderik. Ou granmoun, ou granmoun. M granmoun, ou granmoun, granmoun. Ki granmoun? Dayè m pa byen avè w. Si m pa t ap fè sa pou ou, m pa t ap vin la. M te byen avè w. Pito m leve m ale. Ban m lajan, ban m lajan. Si w pa vle tou, pito m al lakay mwen. Pè Kaderik ou twò cho. Ban m. Èske w ap fè m jwenn Daline, pè Kaderik? W ap fè m jwenn Daline? Kanpe, pè Kaderik. Men, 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 men. Pa janm pale anpil. Men. M pa timoun, tande, gade machwè m pou wè si m ka yon timoun. Depi lontan ou rekonèt mwen. Lalin. I manke 500 peso wi, men m ap fè sa pou ou. M ap fè i pou ou. Pè Kaderik. Pè Kaderik. Ou wè li? Se flèm manzè ye. Se m konn sa. Gad kote w ap sere lajan w. On pakèt ti gele vòlè k ap mache nan lari a la. Yo pa bezwen konnen granmoun timoun non pou yo fouye li. Pou jan w ye la a, si w pa twòp tranble ou menm. Lè w gade menm ou ka voye pwen w. Kòman ki frekan? Men sa n ap fè, sa n ap fè. An nou moute anlè. An nou moute anlè An nou moute anlè. Vye kò a pa bon. Wi, n ale. Vye kò a pa bon menm non mezanmi. La m gen Rejòs, men m gen papay la. M konnen m plante ti bagay nan lakou a, gen ti bagay m plante. Mwen se sa k fè m pa janm monte lakay mwen. Pou m al di vye bagay moun toujou ap monte. An men, gade wi. An men se la w prale, se lakay mwen prale. Men li la. Monchè. Men kot, men kot, men kay, m pa gen madanm. Men bagay pou m fè manje. Men m gen bagay pou nou fè manje, men m pa gen madanm. M pa gen madanm, m pa gen madanm. Vin, vin m ba l ou, fè gade. Trangle boy, vini, vini. Vin m ba l ou, vin m ba l ou. Vini, trangle boy. Vin bagay, vin bagay. Vin wè. Wè. Depi Darline vin la, men li. Men, wè. Kòman yo rele bagay sa yo? Touf? Wi, touf touf. Touf touf? Wi. Oh, se yo ki yo fè touf lè w ap fè manje a? Wi, se yo menm. Yo fè touf? Wi. Ok. Wi. Depi yo fè touf manje a kwit. Men depi Darline gen peyi. Wi, menm. Bon lakay menm se vye bwa nou, vye bwa nou, vye bwa li gen peyi la, li gen peyi, m ap gen bagay li mennen. Wè li wè ou ka wè yo. Se kanari sa wi. Sa pa kanari, sa rele peyi. Sa rele peyi. Wè li. An se pa kanari sa, se yon rivyè kraze la, yon rivyè. Wi, non sa. Sa e bagay pi benyen. An, kote pou i benyen. Wi, lakay pi benyen. On gwo kivèt. Wi, wi. On gwo kivèt. Ok. An moun egare. M vle ba w yon sipriz, gason. Chita la, chita la. Vye kò a fin ale nèt. Vye kò a fin ale. Vye kò a fin ale, m pral ba w yon sipriz. M sou ou kounya la. Ok. Ou mèt kite pòt la ouvè, trangle bon. Ok. Lè w rive anndan pitit, m te mare je l yon bout twal. W ap lage twal la nan je l, tande. M pa konn si l te lave je l. Gade wi. Gade wi. Depi m tande patwon m gentan konnen w la. Lè ou gade se ou menm. Ou menm mè gade ou menm ye. Ah papa, ou kontan. Ah, gade, ou kontan. Ou kontan. Ou kontan la wi, gade. Ou konnen ki nèg mwen ye. Ou konnen mwen m pa konn bay nèg manti. Ou konnen m pa konn bay nèg manti. Men Darline, men Darline. Kòman w ye? Men Darline. Ou pa vin mal jere. Mwen byen. Ou ka chita, kay pou ou, kay pou ou, Darline. Kay pou ou. Kay pou ou. Kay pou ou. Men mwen gen bagay m pral ba ou, Darline. Mwen bay sa pou ou. Men Darline, men, vin wè. Darline. Men m ap fè w, Darline, m ap ba ou, Darline. Darline, pou ou, wi. Lage la, m gentan gen toutouf la, toutouf. Bagay sa ou gen pou fè manje. Toutouf, toutouf, depi w di touf manje a kwit. Darline. Gade yon bagay mezanmi gade wi. M te di w sa, m te di w sa. Gade Darline, mete w alèz la, ou mèt mete w alèz kay pou ou fè sa w vle anndan. M te di w, ou p ap nan lari, manman w mete w deyò. M konnen mwen menm depi lontan m ap sèvi avèk Trangle Boy, ti nèg ki gen lajan li ye. Oh, se pè Kaderik k al bay manman m yon pakèt tripotay. E pa tripotay. Avè w, ata l fè manman m mete m deyò poutèt ou menm. Ou konn kiyès ki rele pè Kaderik la? E pa yo avè nèg sa. Vye granmoun sa e pa de tripotay li ka bay manman m chak jou. Deyò wi. Granmoun pè Kaderik. Tout la tèt manman m. Kaderik. Boy, maton boy, ata l fè manman m pran malèt mwen l mete m deyò. E konn gade cheri papa w yo. Li manman m voye rad yo deyò pè Kaderik kenbe yo nan men l pa konn sa pou l fè avè yo cheri. Pè Kaderik. Jan m met konfyans mwen nan ou, espwa m nan ou sa Kaderik. Trangle boy m ap di w mwen menm. Poutèt mwen m konnen. W ap soufri, ou pa gen madanm nan kay la la, sa douloure. Se mwen k ay di manman sa menm pou manman ka mete l deyò, pou m pran l pou m pote l ba ou isi a. Non cheri, fou moun avè m, fou moun avè m, cheri, fou moun avè m. Se mwen, se mwen k fè sa menm. Fou moun avè m. Pou m fè tout moun konnen sa yo panse a, se sa l ye. Cheri, se sa l ye. Fou moun avè mwen. Chita, chita byen kale. Si pè Kaderik te eksplike m jan l te fè bagay mwen an, m pa t ap gen pwoblèm cheri. Se paske l fin fè sa l fin fè a, l fè manman m mete m deyò, li pa esplike m poukisa li fè manman m mete m deyò. Si l te di m, a, Daline, m ap jis fè yon bagay pou manman w ka mete w deyò pou m pote w bay Trangle Boy, m pa t ap gen pwoblèm paske se mari m l ap pote m bay. Men, li fè yon bagay, li fin fè manman m mete m deyò, apre sa, l ap ri m ankò, cheri. Se poutèt sa m te bay tèt mwen pwoblèm. Men pou mwen, pou tèt pa m, E kon mwen son vye vèv mwen, map viv nan mezon an la vre cheri, pou kont mwen. Wè la mennen mennen w ban mwen la m santi m alèz, santi m fyè mwen. Ou pral jwi, ou pral jwi, ou pral manje bon manje, wap sispann manje vye patat bouyi sèlman. Kounya la ou pral manje bon vyann, bon bagay, bon diri, m konnen w Men pa gade, men pa gade, ou janm wè m bouyi patat la gade. Bon, ou pa t gen madanm, ou pa t gen madanm, ki moun ki te konn fè manje pou ou? Ki manje w ap pale la ou menm? Manje nan lari ou konn fè anyen pou moun. Vye manje yo pa ke dlo rigòl yo, ou konn ki dlo yo ye. Se w granmoun tripotay ye, jan w ye la, tripotay ye. Si granmoun sa tripotay, mwen m pa kapab avè l. Enben cheri, gade jan m di la, ou konnen gen veso m manke nan klòs yo, bagay sa yo. Enben cheri. Fò ke ou ta gen yon ti kòb pou achte bagay, ou konprann sa m di w la doudou? Paske. Pè Kaderik, e pa pou ou non y ap bay lajan an. Cheri, pase bò isi, pase bò isi. Pase la. Gen de ti bagay mezanmi, cheri, mwen renmen w jan w ye. Gade ti moun mezanmi. M soufri pou anpil vre wi, pè Kaderik, pè Kaderik. Ou pa bezwen pale. Tèt frèt. Tèt frèt pitan mwen. Tèt frèt pitan mwen. Nou pral anlè a pou achte bagay tankou veso, ti bagay ki manke nan kay la. Ou tande? Wi cheri. Met ti kòb sa nan men w. Met ti kòb sa nan men w. Bon, enben Trangle Boy, se fi a m te pase mennen ba ou lè ou konnen m pa p fin tou rete non. M pa fin rete, men donk, kidonk, se vye zanmi m ou ye, Entonse. M ap fè w pase la, nenpòt lè m ap pase. Men fò ta vin manje, fò ta fi a pral fè manje. Fò ta vin manje. Men m p ap ka rete jodi a poutèt ou konnen m soti depi maten nan lari a, m di fò m mennen fi a ba ou, ou konnen. Wi, se sa. M di fò m mennen fi a ba ou jodi a la, kounye a la, m gen lòt ti aktivite mwen pou m al regle, kounye a, n ap wè. Cheri. M pa ta vle pou pè Kaderik ale san li pa manje, pè Kaderik fon byen mwen, fon byen mwen, mwen pè Kaderik mennen ale cheri ooyy. Bondye renmen m anpil, Bondye renmen m anpil vre wi. Bondye avè m. M nan mezon m ap sèvi pou kont mwen, pou kont mwen cheri. Pè Kaderik vini, mwen avè l avantyè nou fin nan kont. Nou fin nan kont avantyè. Mwen, se ou menm ki move zanmi, men depi lontan ou konnen mwen m pa konn, m pa yon nèg ki move nèg. Ou konnen m pa yon move zanmi mwen. M konn sa Ou malonèt, ou fè m, bon, avan yo mete m deyò kouwè chen lakay ou, ou wè m tounen la ankò. Ou wè m se yon nèg ki konn fè zanmi. Se ou m konnen, se ou m konnen zanmi. Se mwen ou konnen vre, m wè sa wi. M wè se mwen ou konnen vre. Enben, sa w konnen? M ale pitit mwen. Ah ok, fi a pral fè manje. Pa gen pwoblèm. M ale, n ap wè tande. Ok, ok. N a pa gen pwoblèm, n ale pitan mwen. Oh! Gade sa fè la. Kisa l ye? E pa gade non men. S on timoun kay granmoun li ye, sa w te panse? Gade lè non non mesye.